Robinson sa ye. Ah, gade lwen mwen, gade pousyè. Pou moun di Oh, shoot. Alright. Mwen va rete la. Ann tande videyo sa. Nou ka konn tande pale de misye. Se te yon bon chantè lontan, epi gen kèk tan li pa chante. Lè m al gade, m wè granmoun m ap tande l piti, m pa janm pran sant mo a jiskaske m konprann mo a nan granmoun nan. Anpil nan nou la poko janm konn vrè kalite Ayiti a. Toujou tande pale Ayiti nan pozisyon jeyopolitik. Ayiti nan pozisyon jeyopolitik. Enben, lè m ale chèche jeyopolitik, m vin dekouvri ke Tousen Louvèti deklare yon konstitisyon ki se premye endepandans peyi Dayiti jiridiksyonèlman. E nan jiridiksyonèl, nan jiridiksyon lonjitid e latitid, li bare pozisyon Dayiti. E Tousen fè kòb li yon sèl kote. Lè m al gade pozisyon peyi Dayiti, kèlkeswa bato k ap sòti ann Ewòp, k ap sòti an Vatikan, k ap sòti Larisi, k ap vini la pou l al depoze moun nan Amerika, ou oblije peye Tousen Louvèti paske Ayiti se yon baryè li ye. Kèlkeswa bato k ap sòti ni ann Amerik la, Amerik, Amerik Santral, Amerik di Nò, Kanada, jan lanmè a fèt la, paske lanmè a gen wout li ladan l, ou oblije peye Tousen. Tousen fè lajan l nan taksi anglè, taksi fransè, e se lè sa m vin konprann ke Ayiti nan yon pozisyon danjerez pou lemond antye. Mark Anderson, focus. Lè n ap retounen, nou vin konprann ke Jovenel mouri pa paske l te vle fè endepandans peyi Dayiti, men paske Jovenel vin konprann yon bagay, nou pa ka al nan eleksyon, paske eleksyon pa bon pou nou. Ayiti te gen 3 jiridiksyon ladan l, ki se jiridiksyon santral ki te ban nou libète. Libète pa sèlman lè nou gen yon prezidan oubyen lè nou gen yon konsèy. Libète se lè nou gen yon jiridiksyon. Anpil fwa n ap pale talè a la, nou di konsa ke se gen yo ban nou edikasyon, yo a se yon sèl yo li ye ki gen dwa tanporèl depi nan dokiman 1302 Unum Sanctum nan, se legliz katolik. Sa vle di se sèl li menm ki gen enterè ban nou edikasyon pou l rete nou timoun, e se sèl li menm ki konnen ke se timoun ki, se konesans ki fè sitwayen. Atik 1 nan konstitisyon, ni preliminè, ni deklare 1804 la, di, et je cite, moun sila yo ki rete nan il sa yo ke yo rele Sendomengo, yo deklare tèt yo e edifye tèt yo an eta lib, souveren e endepandan de tout lòt pouvwa dan linivè sou non Anpir Dayiti. Men sèl jiridiksyon ki kapab bay Ayiti lapè. E jiridiksyon sa a, li pa fèt a zam, li fèt avèk yon fèy papye. Lè m analize konstitisyon Tousen an, li gen yon sèl siyati dèyè l, se sèl Tousen ki te nan nivo 360 degre postmastè ki siyen dèyè l e ki voye yon kopi ba tout moun. Lè nou al gade, endepandans peyi Dayiti avèk Desalin fèt avèk 21 siyati, pran yon tonnè anba l. E lè m al gade Kristòf, se menm bagay la, 21 siyati li pran yon moun. Sa vle di pou pran endepandans yon peyi pou deklare l, e 21 moun wi. 21 moun ki kanpe, ou pran 20 moun ki kanpe yon konsèy deta, e ki se pwosesis jounen jodi a ke nou rele nasyonalizasyon. Now, pou m ka tounen nan sa nou di a la, afè de mete a la, anvan m tounen ladan l, mwen gen yon dokiman ke m lage nan kominote m, ki se plan 10 an Biden. Pa gen anyen an Ayiti la n ap kontwole non, mesye. Mwen, m gen plan 10 an Biden nan la. Pa gen anyen non an Ayiti la n ap kontwole non mesye, daprè sa ki ekri sou papye. Men tout sa k ap fèt an Ayiti a ilegal, pèp ayisyen pa deside. Konstitisyon di se pèp la k pou mete tèt li ansanm pou li deklare yon endepandans. Now, jounen jodi a la, nou t ap manyen ti koze Aristide la talè a, kote nou te di ke Aristide ta pral fè 1804, 2004, se te se fèt tout Ayisyen li ye. Men èske nou te konnen ke Bonaparte, ansanm avèk yon seri de nèg, franmason, e ansanm avèk George Washington, anvan 2004 te rive, nèg yo te gentan gen yon plan, yon papye dokiman ekri pa Bonaparte li menm ki di pèp ayisyen sa a, pa janm kite moun sa yo fè anyen, paske moun sa yo ka soulve lemond nan men nou. Jounen jodi a la, Poutine pa zanmi m, Poutine m ap jwe wòl mwen, Poutine pa t janm te kanpe pou lemond nwa, se sèl Ayisyen ki t al kanpe pou Lagrès, goumen, goumen pou la, a di, e Poutine e menm nèg yo. Sa di, sekrè a fò n konn istwa nou. So mwen menm m twouve konsèy elektoral la ilegal, li defakto, paske lepèp pa deside, e mwen menm m twouve ke tout sa k ap fèt nan Ayiti la yon teyat li ye, se yon vyolasyon de lwa, vyolasyon de konstitisyon, vyolasyon de la souverènte, e sa k ap fèt la la tou, se yon dil ki fèt, paske tout bagay fèt sou papye, si n ap pale nasyon, fò nou chache papye nasyon an. Donk, mwen menm tout sa k ap fèt anba a pa enterese m, paske tout sou manti. Yo ap itilize izonomi, manipile pèp la, pou yo mennen n nan eleksyon ankò. Yon eleksyon ke Biden design. Si ou te nan TAG 9, ou t ap konnen ke avèk dokiman Martine Moïse travay pou nèg yo, li kreye yon bagay ki rele, kòman yo rele bagay sa, Dermalog, ki se yon sèvè ki gen tout enfòmasyon tout Ayisyen. Epi kounye a la, sistèm Core Group la, se yon sistèm ki gen 5 etap. M ap di w yon bagay la, w ap bay yon ta de enfòmasyon la ki ekstrèmeman enpòtan. Tande byen wi peyi. Tande byen wi peyi. E ban m yon ti enfòmasyon plis de kat Dermalog sa. Èske se yon kat le jou ke gon leta serye nou dwe sot ladan l? Oubyen èske se yon kat ke lapopilasyon ayisyèn ka toujou itilize? Kisa w panse? Pou moun pa di nenpòt bagay de li. Bon, e antanke sitwayen nasyonal, mwen gen dwa pou m di viv nan lapè, lanmou, lalibète, laverite, lajwa, jistis. Mwen pa genyen li, men mwen konn teknoloji ki fè l la. Gon bagay ki rele blockchain. Blockchain se yon teknoloji ki se yon sèvè e ki itilize sou entènèt la, ki ta sipoze lib. E nan teknoloji sa a, ou pa ka falsifye ni chanje ankenn enfòmasyon. Nan li menm, kat Dermalog la, li pa yon pwoblèm. Men se nan men kiyès sèvè yo ye. Nòmalman, nan peyi bò isi, si gon breach ki fèt, pa egzanp, si gon konpayi tankou Apple, epi gon hacker ki hack li, Apple pral nan tribinal pou enfòmasyon, paske le dwa prive, si m gon deal avè w, e avè w m genyen l. Si yon moun vòlè enfòmasyon, ou dwe m, paske ou mete enfòmasyon m nan lari. Donk, lè ou vin genyen yon sèvè ki pral nan men yon seri de nèg, kounye a, eleksyon ka fèt nan telefòn. Misyon Core Group se fè eleksyon, eleksyon pa fèt nan telefòn. E mwen menm mwen bò isi a, mwen gade nan tribinal kote gon nèg ap di, yo konn kijan pou yo trike eleksyon, depi ki eleksyon te mèt fèt janvye, janvye l ap sòti 49, 51. Malgre tou, se yon bagay, nan eleksyon tribinal la te mèt fèt 17 fwa, se Jovenel ki t ap toujou anlè. E se sa yo pral fè kounye a la ankò, avèk enfòmasyon sa yo. Donk, li se yon vyolasyon de dwa sivik e pèp ayisyen an. E tout sa k ap fèt anba a se vyolasyon. E sa, mwen menm, sa m vin konkli, pou m ka di w tout sa k ap fèt la ilegal, nou gen 30 mil moun ki peye e achte 60 mil trèt k ap manipile 12 milyon moun, ki se yon ensilt a entèlijans mwen. 30 mil moun ki gen kòb nan men yo, ki se pòpèt, zopope nan fil, ki peye kòm middleman 60 mil moun anndan Leta a, nan lapolis la, nan radyo a pou fè operasyon psikolojik, k ap manipile 12 milyon moun. Tout sa k ap fèt anba a ilegal. Eleksyon ilegal, konsèy Lonu ilegal, Lonu pa gen okenn, jiridiksyon Lonu fini ann Ayiti, Caricom pa gen okenn dwa, Caricom gon kopi konstitisyon nou an. Caricom gon kopi konstitisyon an. Lonu gon kopi konstitisyon an. Lè w gon konstitisyon antanke peyi souveren nan Konsèy dè Nasyon, ou voye yon kopi, yo konn konnen, yo konnen ke nou lib, souveren e endepandan de tout lòt pouvwa dan linivè. Kounye a kesyon an se, kouman pou m fè pèp ayisyen an, 12 milyon moun, gade konstitisyon an e repran, e 21 sinyati m bezwen pou m pran endepandans peyi a. Pa plis, pa mwens. Tousen pran l avèk grenn sinyati pa l. Desalin pran l a 21 sinyati e Kristòf fè l a menm kantite a. Kounye a, èske nou pare pou nou fè l vre? Paske gon zanmi ki te di l prè pou l mouri, lanmò gratis wi. Paske depi w fè jèt sa a, e si yon moun bezwen fè l, li rele nasyonalizasyon. Nou bezwen antre nan yon pwosesis de nasyonalizasyon ki se kreye yon konsèy ki pral gen 12 ou 13 reprezantan sendika yo, sendika chofè, polis, machann, sekirite, bagay, epi chak reprezantan pral kreye yon konsèy deta, e avèk konsèy deta sa a nou pral nasyonalize Teleco, nasyonalize tout bagay yo, paske yo rele sa etchtitch, paske nèg sa yo pa gen papye tè a. Men li pral gen difikilte ladann, poukisa? Paske Sendomeng pa gen papye tè a. Nan lwa tè, dwa komen, tè pase de fanmi a fanmi, e l pase de pasasyon a pasasyon. Sendomeng pa fanmi, pa gen okenn kote Sendomeng pou pran. Trujillo e pitit fi li Meli. Èske se pa youn nan koz, gran frè, ki fè ke jodi a la, meyè konstitisyon peyi sa a pase, se konstitisyon 1805 ki fè ke yo toujou gon baraj pou nou pa tounen avè l? Tou le twa konstitisyon nou yo enpòtan. Konstitisyon 1801 an, se te jiridiksyon, se te kat pikèt ki di depi w pase la, w ap peye. Konstitisyon 1801 la pral ban nou yon idantite oubyen yon kilti, yo rele ekwiti, ke Desalin pral ban nou sou le non d'Ayiti, eksetera. Men konstitisyon ki pou pwoteje nou nan sa n ye a la, e konstitisyon 1811 la, paske se Kristòf ki vin dekouvri jiridiksyon legliz katolik. Jiridiksyon legliz katolik se yon jiridiksyon teyokratik, e Kristòf pral enpoze nan Acte 1, kote ke li pral deklare nou eritye, Sa vle di li pral pran lwa syèl la. Tousen pran lwa lanmè a, Desalin pran lwa tè a e Tousen pran lwa syèl la. Lwa syèl la trè enpòtan. E m gen de dokiman nan men m. Nou ka fè yon globalizasyon, èske nou kapab repati 3 konstitisyon la pou n fè l fè yon sèl, pou n pran 3 sa k pi bon yo pou n fè l fè yon sèl? Se avèk 3 konstitisyon sa yo ke Vatikan ap fonksyone. Si w gade kouwòn pap la, al gade yon chapo pap la genyen, li gen 3 kouwòn ladan l, youn li gen 3 tras. Li gen jiridiksyon lanmè a, jiridiksyon syèl la, e jiridiksyon tè a, e jiridiksyon syèl la. Nou sipoze retounen avèk kouwòn sa, sa fè w ap wè de kouwòn ann Ayiti yo pa la. Avèk kouwòn sa, yon prezidan pa ka al bese al bo men pap la. Pap la dwe desann vin bo Haile Selassie a, yo dwe desann vin bo l. Men kounye a, kisa nèg yo fè? Nèg yo lage zam avèk vis nan lari a menm. Yo achte tout nèg. Nèg ki te gen, nèg trayi pou machin, yo trayi e nan enfòmasyon ke m jwenn, Lajan pou viza. Yes sir, nan enfòmasyon ke m jwenn, FBI voye yon dokiman ann Ayiti nan fakilte d'ethnologie. E dokiman sa a, fakilte d'ethnologie kenbe l pou li fè moun antre vin fè pwomosyon vodou. Men li pa gen okenn rapò avèk vodou. Se yon dokiman ki montre kiyès vrè pèp ayisyen an ye. Nou se jwif atlantik. Nou se nou menm ki, se nou menm ki te mèt Lafrans. Si w konn vrè vizaj Antoinette, 1955, 1791, w ap wè Antoinette lè l mare, lè koudeta, nèg fòmasyon fè koudeta an Frans, e ann Ayiti l vin mawon. E pa nou pa t rele, e nou menm ki wayòm nan, e la Charles 4 te ye, se nou ki te gen papye Larisi, se nou ki te gen papye, se la wa yo te ye. So sa vle di gen anpil enfòmasyon yo kache nou sou jiridiksyon nou, sou moun nou ye. Petèt ke yo gen yon lekòl yo pèmèt yo demoralize nou, yo fè nou konprann nou pa anyen, jounen jodi a ki fè nou pa gen lanmou pou tèt nou. Men nou se pi gwo nasyon e nou se pi ansyèn kilti ki gen sou latè. Alò se sa verite sa ye e FBI okouran. Yo voye dokiman an, yo moutre ke travay Lawòch menm jan avèk lèzòlmèk. Kounye a, kijan pou fè l lè tout radyo yo privatize? Kijan pou fè l lè legliz kontwole tout dokiman yo pou pasasyon de konesans? Kijan pou fè l? E entènèt la p ap sifi sèlman. Men, m kapab pou m ka reponn kesyon lan, tout sa w wè k ap fèt ann Ayiti yo la ilegal. Guy Philippe se yon plant li ye, si w konn dokiman, gon plan 10 an pou Ayiti la. Non, m pa kwè nan plant sa, se pa yon plant enpòtan li ye. Sa a se yon plant ke yo, se yon plant atifisyèl li ye. Bon, si w konn dokiman, w ap konnen se yon plant kalkile li ye. Li kalkile pa nèg yo. Li nan plan 10 an nèg yo. Nèg yo gen yon plan 10 an pou 2032. Ban m yon ti enfòmasyon plis de. Letènèl, ay. So, m pa konnen si sa misye ap di yo se laverite oubyen pa. So, men, sa l ap di yo vrèman enteresan antanke Ayisyen pou ta va tande. Men non misye m pa sonje, men misye se te yon atis. Te misye jis ba bay atis la vag. Tèt chaje, gad yon peyi. Gad yon peyi. Se pwoblèm ti sousou nou genyen. Nèg yo renmen bese twò ba devan, devan e... Devan blan men. Sa pa fè sans men. Nou son pèp. Yo pa baw baw endepandans lan. Ou pran endepandans ou. Ok. Ah, come on. Anyway. Epi pou kite moun ap manipile w konsa pou ti lajan. Moun yo konn tande moun yo ap di sa, oh se la Russie yo bezwen. Ou pa ka nan la Russie. Kòman li black? Mwen non monchè. Nan moun ki t ap pale a. Yo chèche monchè. Chèche monchè. Gen bagay ka sove nou monchè non. Antouka, e nou se yon gran pèp. Pa kite moun manipile nou. Nou bèk pou nou reprann desten nou nan men. Antouka, se mwen ka sonje non mesye. Gad nou menm. Can't remember his name, but anyway. Lè a gaz. Antouka, lapè Bondye avèk nou tout. N a rewè ankò.